Gro nouvel, moun amyo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al e grange, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Gran moun bol akay toujou di, la vi sa son boul li ye we, se vire la vire. Donk, pa gen anye ou fe ou pa peye lè. apre asasina prezident Jovenel Moïse, selon sa ki ti nan konstitisyon, leyon prezident fin mouri, ebyen ayon dele de 120 jou, eleksyon do e fèt. Pou remplase prezident, nou kon sa. Donk nou wè nan mouman la, tout moun se dosye transisyon yo abjere, men se pa koze eleksyon. Ebyen nouvel sa apra l fè ou sezi, paske pale nasyonal ante. Hm. Donk, kesyon ka pose, Ki sak fe pale nasyonal an te? Ki le nou kapap dekouvri le yon kay an te? E se sak fe jiska prezan, Monsiyo poko ka antre nan pale a mprale eksplike ou. Sambli, yon wiken rete yon wiken, ebyen, maten yon la, pral rampil kosek pral pale, poske se dimosh, fo pran plezi ou, nespa? Mwen evite ou gale ti ches ba ou chita konfotableman, foko zami e fo pa ou rentre la kay ou mpral ba ou, tout tri potay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour. Bonsoir tout le monde. comment vous Encore une fois, m'a merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer et merci pour fidélité et patience. Ou. Merci parce qu'on like. Merci parce que abonnez et merci parce que la vidéo ça fait un plaisir en pile pile. Encore une fois, si vous faites sous chaîne là, pas hésiter à activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo. C'est amis pau Foucault. Menan matmansel se mensyo jan ke nou te anonse ou ebyen pale nasyonal an te. Jan situasyon an ap deroule la, e pab liye nou te nou peryode kote ke prezident li mem li tap anonse fok eleksyon fet de kwa 7 fevriye 2022 pou ke geyon lot gouverneman ki monte. E nou sonje li tet kon toujou ap di fwa sa se denye a pab ge transisyon anko. E jiska prezen nou ka pa bwe, si repit ki genye, e akon a goch, akon a doat, pa d'akon a goch, pa d'akon a doat. Donk jiska prezen pou ko jom go an tante ki ka fet vre sou dosye sa pou konen ki eskap arive entre nan palen nasyonal pou vin prezident provizwa. Donk menan matmanzèl zè mensyè, gom bagay pou nou kompren, se ke palen nasyonal an te. Poujou bagay la e la, e nan mou moun prezident Vin Mouria, nou ka pa bouen, se vre ke anket yo ta do e apousib la pou konen ki eski la kos prezident Mouria nan situasyon parey, men moun ki responsabande dan peyi ya, li ta do e plus fokus sou dosye eleksyon de kwa 7 fevriye 2022, le ke kenken apral komanse anko pou ke genyon lot prezident ki monte. E nan mouman la, nou wè mè si yo pa pale de koze sa, se koze de lage konsensus, e yon transisyon de ruptur, patati patata, paske gen yon gwo jounalist ki te fèm kwen, souvan lè kasa ou prezante nan yon peyi, saf yon transisyon. Nan tout peyi di moun, se saf yon transisyon ki pou range sa. Donk mè mè mande, eske nan peyi di moun, diyo, eske dosye transisyon sa ekri nan konstitisyon. Kome tan donè nan jou pase yo se jovnel ki bat respekte konstitisyon, Mais Kounia y a là, les gens qui ne respectent pas la retirée, les gens qui ne respectent pas la retirée, c'est eux-mêmes qui ont fait des autres là. Jusqu'à présent, nous ne pouvons pas comprendre rien de ce qui est passé. Je ne le dis pas. Raison qui fait parler nationalement, c'est parce que j'ai ma gueule là, tout le monde a couru pour qui est ce qui s'est passé avant. Et Al-Chita n'est Al pas facile parce que nous connaissons le proverbe créole qui dit bien près, pas la caille, même si on est presque arrivé. Même si vous parlez à des li là, en bas la ville, pas pensez pas va dans des potes Et j'en situation situation e là, nous avons plusieurs partis politiques. Ils ont fait plusieurs groupes. Groupe A, groupe B, groupe. C'est tout à chercher un temps pour une faire qui ça Pour mettre un président dans le pays. Mais oublier, si tout parti politique s'est c'est dans l'élection, pour, pour, pour qu'ils soient capables de jouer un président. Ils ont parti ça. Donc, j'en situation est là et, Gon seri de moun ki kontrole pa le nasyonal, se pa tout moun kap ka, ka just devon mato pral pase e chap. Sinon nou konen, freat ap deja ale. Bi ke el autoproklame tet li an tanke prezident, men jiska prezant, pale a femel poko ale chita sou ches bourre. Poul di oui, je suis prezident, el doul, lap gade blan anje, poul di blan, li pari stavek, lap di oui, eleksyon pa ka fet diz dat. Bi ke se blan kwa kap toujou organiza a fel. Eske nou kompren? Donk, Li pa eton nan pou lot semen ou tende, entel prete semen an tanke prezident, men l fe pale pal, li ge pop sekirite pal. E Ekou sa bagay la pralye ou freze, se paske pale nasyonal ante, nepot moun pap ka antre la da le chita, nepot koman. Donk, esko pral chita sou san jovenel? Non, sa pap ka fe sens, ke jiska prezen, foto jovenel mo yis toujou nan pale a. Donk, di mkoun ya Donc, la a ki me, Ou pral retire foto sa pou yo mette foto pa ou Tandik ke prezident asasine Juska prezant na bouye pisyo Nou pa vle enket la abouti E pi kou nyan la ou menm anko Ou pral chita an tanke prezident Dim kon moun pral fe chita sou chese sa Se la ma pe eksplike nou ke Pale arrivan pou bon anlante freze se Mal kou otan de tout tire pit kouri monte kouri desan Yo pou kon jom kapare devan pale vre no Pa ki sa ou pral komanse pou yo entran da pou yo al chita Donc, ce qui étonnant l'autre semaine, autant Ariel Henry, bâti par les bon. lombards, ben, John Lambert, bâti par les lombards. Bon. Donc, ce qui étonnant pour traiter l'autre semaine, c'est que les palais dans le pays d'Haïti, bien que ces palais, ils ont acheté sur Amazon, parce que nous connaissons le pape KD, on a acheté les palais. Bonne cathédrale, parce que barbecue prend contrôle de ça. Est-ce que nous comprennent <laughs> Mais, mesdames, mademoiselles et si messieurs, l'autre réflexion nous suppose faire Po ki sa, le goun ko ke kap fet, le pou transisyon an, fet ki pa legal, ebyen, ou jwen plis pase 120 pati politik ki kita kouri, diyo dako pou yo sinye pou yo chak jwen yon bagay. Me kou pou yo pase pa vo a legal la, ki se eleksyon, tout ap ti repye. Ou a jounen jodi ya, ou liye an ta chita pou yo konsantre yo sou dosye KEP, sekurite. Dans pays pays, comment on peut organiser élection on ne peut jamais penser à ça. Quand on peut arriver en face de la réalité, en face ça qui est légal pour faire, on tout à petit repier on peut faire du KEP, ça pas beaucoup. Là, nous peut prendre l'autre temps pour nous faire qui ça, pour nous faire un fonds Parce que y a déjà qu'on faiblesse, fait a déjà des est qui, pour aller dans l'élection qui se voit légale, on ne peut jamais choisir parce que on connaissez c'est 1% vous va le faire comment tu cas comprendre le monde qui fait 1% dans l'élection, qui te pose candidat pour président la loi grade la toi pour lui et puis deuxième fois là il poser candidat pour sénateur et puis qu'on y a la journée aujourd'hui mon n'a vinn rester dans soirée mon transition de riche transition de matin midi soir mon ça déjà ou elle pas gain poids pour que le chef donc il pas jamais remé passer par qui est illégal là parce que le qu'on illégal, c'est dans là, seulement, force. C'est là, il y poids. Parce que, comme on t'a comprendre, les pour élection faite, ils ont tout divisé. C'est là, on t'a supposé uni parce que nous prenons le choisi, au monde, pour nous mettre diriger dans tête pays, pendant 5 là pendant cinq ans. C'est là, on t'a supposé uni, mais là, les ça, chaque monde a petit repi, en bas. Un tel ou pas bon, un tel ou pas bon, ça, pas qu'il président nous tout a, gardé n'a. na parole dans quatre coins pays mais coup pour transition faire ou non faut nous chita pour nous parler faut nous chita pas qu'à faire comme ça faut un tel ou à tel faut nous chaka faut gâteau à séparer mais faut pas oublier c'est dans l'élection pour gâteau séparer faut que nous gagnons chef nous mettre dans notre pays ça veut dire c'est pour montrer nous dans quel niveau nous coquins dans quel niveau comme si nous plus à l'aise dans ce qui n'est pas bon nous plus à l'aise dans ce qui n'est pas écrit Ou plis alèz pou nou fè sa ki pa ekri nan konstitisyon Ken aplike sa ki ekri nan konstitisyon Donk, lòt sa ki tap batay ki tap di oh, Ouwi, konstitisyon pa respektè nan batay pou fè respektè la konstitisyon Ebe, jounen jòdi ou vè nou fè pi mal franchman Makman do ki sa ki nan tètou Donk, nou kapap koupren nan ki nivou Palè nasyonal an tè nan mouman vreze Se paske moun pap ka antre la devine fè soli Lè ou ka antre sa vè di Son l'kay ki te fet, so a ki gen nan zon sa te gen pil simitien, ou biye met kay la fon bagay met elada. Ou ka vini ou an feme kay la, ebi se retorete, ou ou met tabla la, tabla deplase. Ka ban ap deplase, ou te met sa la, lor tou nou jwen nan lot koto. Pa ka kompren sa ka pase, ou ka met eti moun nap domi nou beso, lor vi nou jwen ti moun nan lot posisyon. Ils sont carbon. Donc quand ils sont caïkientés, et des fois qu'on couchent dedans, et autant des cris, autant des bruits comme ça, on oblige à ramasser paquettes, ou quitter caïla, ou quitter caïla parce qu'on pas ca à vivre à l'aise dans caïlovin. Pe. Et mais ça qui passe, et ça passe pour parler national, non seulement parler ente. Négurotés dehors, ils ont pas ca à entrer. Et même si on t'as entré, tout ils pas ca à retirer sous chaise, ils vont oblige à péter courir, parce que sous saint jeunesnels, nous y a une barre et puis, n'a forcé font bagay qui illégal pour vivre légal. Franchement, ça n'a pas fait comme ça. Et nous connaissons qui ça pour nous faire, pour nous arriver pour un palais national. Parce que, si nous avons dit que nou, nous, nos présidents, nous présidents, c'est échappé là, c'est un palais à nous pour qu'on chita. Et à l'élection, ça m'a pour président vrai. Mais des fois, nous tellement qu'on n'a pas fait poids. Nous nou, tellement qu'on est c'est sous bluff, nous Eh bien, ça qui passait nous oblige à forcer ça qui est illégal là, pour le vin légal pour nous chita. Donc, mais attention, palais national passe, simplianté. Donk lot semen nan, ou mètre te kwe gon pa ket palè ki pral download ou mè ki pral achete sou Amazon pou m'plantè nan peyi ya. Paske yo pap kade san bo katedral pou yo al acheton palè nasyonal paske barbecue li mèm ge ta pran kontrol zon sa. Nou kapap kompren sa ki ap pase ya. Mèdam matmazèl zè mèsyè, dosye e sekurite nan peyi d'Haïti, ou konen koze demokrasi sa fè nou apil mal? Bon mè kismikè nan. Paske avan yon moun te chef nan tan lontan, se pat yon ti bagay ki te fasil. Se pat yon moun kom si yon leve, yon chwazi, pi yon meto la an tan ki chef. Son moun ki ge kapasite. E se si ou kapabwe, yon moun ki te fe sizye madi nan tan lontan pou telman ou te pren l'ekolo serye, se pat dirijan jounen jodi ya, pil dirijan demokrat sa ou kap do kapede bari kad do selika avnyon nan, ça veut dire, que ouais, dans tant longtemps, on te qu'on force t'y moun l'école, eh bien, ça, ou même, c'est campé, on dit le campé des barricades Donc, franchement, le pays va mal fraiser ce. On tant longtemps, comment l'école te qu'on fonctionne? Pour me bien dit, sous temps du valier, nous songeons l'école te qu'on fait deux fois par jour. Gédé t'y moun pou l'école, Lè kon fè plis pase 10 a 12 kilometre par jour. Sa vè di 6 monte, 6 desan ou bien 5 monte, 5 desan. A piye l pral lè kol la, paske lè kol la tenon bel distans. Koman yon pral fè chwazi ou, swa pou nan la me, swa pou vi non gran chef? Sa trèz important, paske m souje gran mwen kon apè ki explikem, y son ti moun ki le ven san ak bel me, Belme a pa metel l'ekol. Ni tou l'pa exige papa pou metel l'ekol paske nou konen an tan lontan zafè pou gen pou pral nan macho goun ti moun an sama avobye pou ti moun nan rete nan la ariya ap fè de jode pi l'ekol ap fonksyon ya nan. Ma kout, tonto ma kout ap ken bor li ou zebra pi e gran moun nan l'fretel biye fretel pi l'brati moun nan an moun lal metel l'ekol. E al epok konbi ane l'ekol te konbe e freze se on goud. Poukwa se se de la republik? Donk, sa ki pase le bel me l soti ansan mak li, li fel rete kelke pa, koto manche an manje, e se la l pral apren fè manje, paske bel me a pa djam gen tan, pou l te montre l fè manje. E pi, bel me a le nan manche, la l fin regle salge pou l regle, e pi apre sa, la ptoune pou l pase pral pou l antre l akay. Pou ta le l ekol, l orive l ekol la, se pa tout si moun ki te gi aksè ansan ma vek kafeteria, Pou gen akse avel, fò o mwen profeseur a suyvou, li wè ou son timoun ki travay di, e non selman sa tou li wè ou toujou fè bel mwayen. E koman sa te fèt pou tout peyi ya, nan chak depatman yo, gonseri de timoun yo ap suyv depi le yo tou piti. E ou toujou jwen nan fè aney ya, gouvernement, tout si moun sa yo, yo fait fête pour yo, yo récompenser yo, et yo still continue à suivre pour jusqu'à ce qu yo fini études parce que c'est sa yo qui pral ministre parce que yo pas pral moun sorte, mettez nan pays. Et c'est moun sa yo tout, qui pral gros chef en dedans l'armée parce que yo même, yo recevois formation. Et guéna yo qui entraîne dans l'armée, Yo pat jam basen nan akademi, se jis an apre yo pral retoune vin entre nan akademi Paske nan epak yo tap grandiya pot kogue ekol milite E jiska prese eske goun ekol milite Nan peyi da iti ki komanse ansama vek timoun nan Depi l tou piti, mem jan nan peyi Etasuni, Rusi, Kanada, etc Paske nan peyi sa ou toujou goun ekol milite Depi la timoun nan, tou piti la pren prese pou jiska eske li vin gran Donc, dans ce sens-là, si on compte toute sa capacité dedans l'armée, comment on doit comporter, comment on doit protéger le pays en cas où l'ennemi est attaqué Et nous, les pays, même si on n'est pas dans l'école, ça, immédiatement, les finis étudient ou passer un an pour pouvoir prendre formation militaire. Parce qu'immédiatement, le matin, le pays est attaqué et tous les citoyens, rapidement, toutes les militaire militaires, parce que faut qu'ils défendent pour ne pas donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, pour un pilon, il est souvent dit, nous, l'armée d'Haïti, son armée, craisez Pas vrai C'est pour ça nous krasez, parce que nous prenons le parce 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 qu'elle fait trop mal. Pas de problème parce que nous connaissons nous son pays qui bâtit sous coquet. Et j'en nous ça qui te passé, passe. L'armée a été Mais, Haïti démocratie, ensemble avec Haïti, dictature, c'est des bagailles différents parce que, dans Haïti démocratie, nous sans l'ordre, nous sans respect, nous faisons ça, nous voulons nous fatras, nous faisons tout vie que là-dedans. Mais Haïti dictature là, nous ne sommes pas capables comment nous nous sentons. Comment nous nous passons à l'aise Et ceci, il y a grands gens qui sont sortis en province, sous tête machine, les maîtres, ils viennent à Port-au-Prince, la prend à bout bouts de sac, sans qu'ils soient la passer, la prendre à la caille, parce, parce que les pas contre, on la... pas volé, par contre, qui sont passés, qui l'ont Ça n'a pas fait sens, ça n'a pas privé tout. Paske villa te sekirize, e non selman sa tout te prop freze se. Moun te respekte moun. Men, men moun sa yo ki vinik di kon sa, fok rejim sa ale pou ke yo kapab remplase, paske nou gon la me kraze zo, fok nou fini ansama k la me sap, fok nou fini ansama avèk yon lot kon. Mais ça qui passe dans le pays d'Haïti et jusqu'à présent nous capable nous plus fort en craser que construit parce que pour craser un qui était là au moins ou même faut qu'on pense combien de temps qui était te fait combien de temps qui passait pour que construit ça et non seulement ça tout à qui ça est venu pour te construire pou parce que tout ça qui était là qui était construit sont des postes et non seulement ça tout un pile monde est participer là-dedans pou vini avèk yon lot, fò gen yon resouz ymen, fò gen yon deteknisye, fò ke sa ou pral fè ou bini kalkulil. Se pa babè kyou nou ajounen jodi akidou la pou fon revolutyon, e aprel fin fè revolutyon sa, e mi kisa ki pral pase, esko gen resouz ymen pou metè nan tout biro letay yo. E mi se sak te pase moun apre 86 yo. Paske lòd ou pral kaze la me ki te deja biye strukturey, Jean-Claude Vinal, et nous venons changer la constitution. Immédiatement, nous changer la constitution. Il qui ont là-dedans en 1987. Qu'on y a la mesdames, mademoiselles et messieurs, ça qui prend le passé. La constitution, ça qui vient changer, ça prend le pour que une réforme qui fait en dedans la mer parce que nous connaissons des choses qui changent dans la constitution. Donc, faut que nous venions ensemble avec l'autre technique, ou samedi nou, pour que nous soyons capable toujours capables la mer parce que c'est une force qui est vraiment utile pays. Lame ak la polis, se de bagay diferan. Yo pa resevo a menm formasyon. E, si, yon, si gen yon peyi ki gen lame, li foye difisil pou kon ekip ti bandi we kap, ti bandi me kap, pe de plip-plip nan peyi, ya fe kitnap, indis, dat fe tout bagay sa yo. Kap ap toujou gen bandi, men bandi kap gen, e pa ti bandi pie blanche, pie sal sa yo. Ap kon bandi ki son grodok dilek. Et l'autre partie d'elle, tu vois, poisson son des bandit ou parti bandit propre, bandit classique, bandit nice, bandit qui règle. Mais l'autre part de notre équipe, de ça part dans pied, 15-16 ans, que moun s'est dit qu'on peut débarquer de celui qui est venu. Comprenez bien, oui, dans le temps passé, c'est courir que qu'on a couru de Timoun pour voir l'école. Et façon d'encadrer Timoun qui s'est ti gêné, ça aide e l'autre qui n'a pas fait faire effort Avansè paske yo vin rivo momantou Mem ti moun ki pa kapase l'ekol la Yo vin fon resansman meni investigasyon E la mette kontoujou jere bagay sa yo Lèl meni investigasyon pou l'kone ki sak fè ti moun sa pa kapase l'ekol E lèl sa ou pral kompran genet ti moun ki soti nou distans ki tre lwen E nou selman sa tou yo pa manje Se sa ki la koz yo pa kapase nou egzame, bakalorea, sertifika, etc Men jounen jodi ya nous comparent ministère, soi-disant ministère éducation qu'après les affaires parlent au ministère qui plus pas dix locales ou à côté ou à bien ni nous. Adieu papa qu'on l'entend encore que les ministères font ça là seulement pour le craser fois et mon bassemba jam dont des bons fois et puis on vient mettre mon ensemble pour on dit chérie il a conseillé puis on dit pas faire ceci parce que des fois mesdames il y a qu'on peut courir à l'en bas et on gêne toi oui mais Koun ya la, lò pre moun nou lagel 100 fami, 100 e, pi nou kaze fwa e moun, e pi tout, tout bagay ap mache kon sa. E pa bliye, fami li mèm se base tout sosyete, se sa k fe matman defreze se. Yon moun ki aple pou lvin minis nan peri ya, yon moun ki aple pou lvin senate, pou lvin depute, fòk nou kon fami moun sa, fòk nou kon eske moun, moun, moun nan kon fwa e lap jere, paske lò pre moun ki pa kon jere fwa e, pi ou, pran, ou flankel nan tet peri. Ou au flanquel là on passe pour venir faire qui ça pour venir diriger pas qui ça le va commencer pour venir diriger un monde qui a une famille est-ce qu'elle connaît l'on papa pas a quatre petites comment elle doit faire un calcul s'il a touché tant comme le mois combien il doit dépenser combien il doit serrer il pas de bagaille comme ça pour le a une famille seulement vente il et pour toute journée au descend en bas où on parle plein garçons. Il y a plein de garçons qui ont toujours fait toute les tout malversation Bon, on fait toute les tentatives. Et puis, il a pas de gens qui ont réglé rien pour le pays. Donc, même si je suis au télévétat, c'est l'oreille qui a calé calée. Et puis, je continue à prendre des décisions dans le pays. C'est comme si c'est l'oreille qui a été calée. Parce que, et eh, n'y a pas comme si je me capable de dire ça. Yo pa gen brin vre pou chita pou reflechi pou di men ki sa nou vle pou peye. Paske logon fwa mi freze se, logon fwa e wap jere an tanke gason, an tanke fwa. Fwa kou le ve pou fe budget pou di ket. Jodi am bagi kop mge seng goud, men mge de timoun pou mbay manje. Fwa ke nan seng goud sam kon koman mwap jere, non selman pou mbay manje jounen jodi. Fwa mre te avek on de goud nan poch mwe. Demain matin, mais mon café m'a fait toujours. En attendant, m'a fait ma Mais monsieur sa yo qui est là, il n'y a pas qu'une baguette Sao, frère Zé. Il n'y a pas, pas de famille. Il a pas de famille. Et son série de monde tout, qui ne paie jamais les taxes dans le la vie, c'est les chef. Ils font des gens, ils paye tout. Ne, mais c'est quoi l'histoire Est-ce qu'on le pays capable de fonctionner comme ça Donc, même les monde qui chef, ils yo, ne respectent pas la loi. Est-ce qu'on pense que le pays ça avancé avec Moun sa yo? Non, frère Koun ya la, lò di mou kraze yon institisyon kon sa ki te bine kampe, ou vini ansamak ki sa, ou vini ansamak la polis, pa gen problem. Le ou vini ansamak li ya, eske moun ki te la, ou moun ki te fe toutan, yo pran san yo pou yo edike tet yo, eske moun sa yo edike tou, eske moun sa yo pran formasyon tou. En kon dosye la polis, gonseri de moun ki gwo chef, Na la, nan moun lak pa djam pa se nan akademik. Donk. expliquez pas qui s'opra à commencer pour que vous capable d'arriver à sécurité dans le pays avec hmm. Non, bon, petit détail, frère, Donc, je n'ai il y a une bataille pour que, pour nous guérir, une révolution. Faut que bagaille choses changé. Mais pour bagaille choses changer change, parce que Mounsaio qui là, nous dit carrière au fini, faut que nous éliminer, Mais faut que nous guérir sous humaine. E moun sa o telman kon sa yo ap fe, o liye yo egzije nou pou nan ale l'ekol pou nou pa vin pi sot pase yo, ebi sa ki pase yo egzije nou pito kampede e barikat nou sou chan mas paske se li ki avni nou. Tandike, jounen joun di a freze se, mwen menmou kap pale ansama avek ou la, travay map fe a se pa pou mwen liye. Ce pa n'est si pa pas moi qui prends le bénéficiel, mais c'est ça qui pépite, c'est ça qui nous dégarde, je vous le c'est yo qui prends le parce que si je ne dis, au cas nous ne pouvons pas arrêter l'école, nous ne sommes pas passés par un pessis, c'est grand monde qui fait ça. Si je vous le dis, au cas où nous coquer dans l'état ça, c'est grand monde qui fait ça parce que c'est eux-mêmes qui font, qui le pour nous. Donc je vous le si nous constatons que ça n'est pas bon, nous supposons ramasser pied nous, de quoi, pour petite nous, Cap Vini, nous font bagaille, qui positif, qui t'es pour lui. Et lui-même, d'où l'elle le jeune, nos qui bien qui fait, lui, il obligation, tout, pour que les font bagaille bien quitté, pour génération Cap Vini, pour le cas Parce que, pays marchait de génération en génération. Si génération en vend pas de bon, ou pas besoin même espérer, ça prend le Vini, à bon. Donc, Men, yon nan bagay nou geye pa borisi tou, chef nou yo pa jom admet ke yo te fe eror. Paske si yo admet ke yo fe eror, yo ap meten ou chita, yo ap fe leson pou nou ap di, a, ah, mwen men mwen te echwe nan vim, men sa ki la kos ke mte echwe. Men sa mte fe ki fe mte echwe. Men ou men mwen ou dwe pran men ou pou pa echwe, paske le pitit pa wap vini tou pou ke li pa echwe. Men, yo pa jam aksepte fon bagay kon sa, malgre yo ou mont, malgre yo kraze pe ya, men yo stil toujwa bay, bat kolet, yo priyo dou mwen, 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 dok pe ya avina mache de eshek an eshek. Nou kapab kompren. E prevela telman gran, bon m'eksplike nou dosye jounalist nan peyi da iti. Dosye jounalist nan peyi da iti, franchman, mba ka kompren sa frezise. Bon m'eksplike. Dosye jounalist, li important, li tre trez tre, important, leke gon gouvernement ki monte, Gouvernement di la pou fon bagay pou rete wap suiv ou kebe pepla ou informel ou di men ki sak ap pase. Bon me eksplike nou. Me, pabli ye jounalist nan peyi da iti, chak gen ti goupa yo yo ap poteje, chak tou gen ti goupa yo yo ap denigre. Sak fe, ou egan pil la jan ki gaspi ye nan peyi yatu, bon me eksplike nou koman. Imagine nou, an bre pa ekzamp kom se jovenel ki sot mouri la ke selik pi frech, jovenel Moïse di... m pral konstuit dis l'ekol. Dis l'ekol la, men ki kantite kob l ap koute. Kontra ale, tout bagay volal pase kou de kont nou paket, nou paket institisyon l pral pase pou yo analize. Sa ki pase kou nya, men gwo seri de jounalist ki gan pil moun kapten de yo, a koz yo sepitit de salin, a koz yo fe pati de sekter demokratik e popüler, ou bien nepot lot pati yo ap supporte se la dan liyo etou a, tout sa jovnel ap fek, ka bon pou peyi a sa au fait yo fermer souli, li yo pa di peuple la mais ça ca passé comprenez bien yo pa jam dou mais ça ca passé mais nan ki niveau projet yo pa jam di bagay comme ça parce que yo a essayé ten moun ça pour prouver que le pas fanyen est-ce que vous comprenez ni tout yo pa de chale ensemble avec l'autre institution qui le projet qui fait l'argent pour ca débloquer pour le commencer est-ce que vous comprenez donc le journaliste Salah, il a fermé sa cause comme ça. Tout son président fait, tout sa gouvernement qui l'a, là, qui n'a dans pays, a est dirigé dans le moment fait, il a sous lui. il a parlé de l'autre cause. Il a parlé de l'autre bagage Il n'a pas saisi les événements événement a fait dans le pays. Il n'a pas passé, mais il n'a pas saisi les va a fait juste en Afghanistan. C'est lui qui a parlé. C'est lui qui a expliquer dans le journal. Tandis que le pays a qui fait des choses, la population a été connue. Il n'a pas checké pour des comme ça. quest y a là Pabliye, litij, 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 batay, batay, montè de son pou wè koman yo te kapab ateri ansan ma proje ya li poko jom ka ateri. Me, se pa kone yo pa kone, ansye prezident etel tap pral fè 10 lise, e lise sa yo yo tap koute 10 milyon. Koprande bie. Koun ya la sa ki pral pase frezi sa, le gouvenman sa vina le, koun ya la, se ekip li tap support ya, se nan pati politik ke lte ye ya, C'est lui-même qui vient prendre oui? le pouvoir. comprends bien, oui C'est lui qui vient prendre le pouvoir. Il toujours dans la radio. Il est toujours à de nouvelle. Est-ce que comprend? comprenez Quand y a ça qui passait, l'agence a pour faire l'école. Est-ce que ne comprennent? L'agence a été débloquer pour faire l'école dans un moment, sous gouvernement, par la Parce que c'est l'équipe qui a supporté. C'est lui-même qui vient prendre la main ou qu'on s'acqu'pralpassait le Kounia la vie ne sent-il honte, la vie ne sent-il gênée, pour le dire comme ça. Ah, il y a tel qui débloqué oui. Et pas oublier, cougna, c'est gouvernement, non? C'est mon lit à supporter, c'est parti par la cap diriger, Kounia. Et l'agence ça qui débloqué hein? Comme! en tant que journaliste ou pas jamais parler de causes comme ça ou pas jamais parler des dossiers comme ça qu'on a l'agence ça qui vient débloquer elle pas peut pas faire ça pour pour faire parce que même mon pouro apprend l'agence, l'argent ça il a foure l'en poche et puis toute bagaille passé toute bagaille éteinte parce que ou pas jamais parler de ça ou pas de gens me disent, peuple, là, mais qui ça tel l'argent t'a prêt à le faire? Et tel projet le prêt à le faire? Mais qui ça le prêt à le faire? Kounia même si gouvernement l'a finalé, l'argent débloqué, pas oublié, au gouvernement a toujours descendu, mais des bagage qui t'a commencé fait, faut que le gars continue fait. Moun, pas yo qui vient rentrer à Kounia yo vient voler l'argent, ça. Là, yo vient voler l'argent, dis-moi qui figure pour prêt à le camper Cougna pour dénoncer, moun ou t'as supporter yo, moun ou t'as dit c'est bon, et pas bon, hein? li tap vole akounya la, mem moun pa lo vini se yo ok k vole akounya, paske la ajan ki pat ka debloke a, e sou yo l vini debloke, yo just pren la ajan yo furel nan poch, paske yo konen jounalista pa pale, jan mouve bouche li pou l palon bagay kon sa, le kon sa wap plen nan ke, mh, mh, bagay la formal moun pa ka pale, paske si wal di, intel tap kal fè tel bagay, wap senti kom si, ou bay intel trop, kom an de kapap di sa, ou wap fè popagan pou lot la, ou wap supportel, men, Lorsè jounalist wap vive nou peyi, se peyi ou liye, se la wap vive, se lor fèt, se lor ge fòmi. Donk, tout sa kap fèt an de den peyi ya, ou doè e fòme popilasyon pou dil, me ki sa kap pase. Paske, imediatman ou pa ba informasyon an atan, se apre ou pral ba elis, sa ki pral pa so, koun ya la wap vin san tou jene, paske moun so pa djam vle we ya, ou tap dil vole ya, koun ya la lèl finalè, la jan vin deblokè, Kounya dim m ki sa so pou pral fè a qui figou pou pral cambe pou w pou explike tel devine tel projet depuis nan tel ane et eh bien ce journé jodi de bloke, eh bien, so fe, a l'agent débloqué. et bien on fait chimé avec ak l'agent kounya ki est-ce qui fait chimé coachi avec elle c'est même ou même c'est même nous même nan entre nou nous qui fait chimé coachi ensemble avec donc ou pas jamais choisi trahi pati politikou, ou bie von ni dirap vole, ou pa bejam nou bagay kon sa, malge bagay la formal, e sa prezident ap fèr sa ki te pase, ha? si ke ou te bay informasyon sa, ou te alerte pepla, ou dil, y tel projet qui pral fait a divers lycée qui pral construit Eh bien ça qui passe, petit tout tout a bénéficié parce que ça pour dit 10 gros lycée d'excellence ça à t'a le faire si petit c'est pas là dans t'a pral fini etud est-ce que vous comprenez mais l'on choisi a faire sentiment parce que souvent, dis-nous, pas confondre sentiment, un sentiment avec sentiment, c'est deux bagailles différents. C'est même j'avais avec monde qui n'a pas à manger, qui n'a pas à boire, qui pas à payer billy. Au lieu de réfléchir, quand elle prend le non travail, mais puis ça réfléchir. Mes amis, me besoin l'amour, il besoin de pour le mettre Et l'air. Et le monde lire, mais il y a les le le mêmes qui toujours dans le travail. Le monde lire, mais comme si... Qui qui tout civiste si dans la ville, cap vé à gauche, cap vé à droite, malgré le guéncob, qui still continue à batailler. Et vous-même, ou non grand goût, ou non misé, ou pas qu'à manger, ou sale. Même des odorants, ou pas qu'à mettre ba pa en bas-bras, ou ils pas ça mouche. Mais clairement ma qu'un bon, ma vie, dis, tandis qu'au grand goût, mais c'est quoi l'histoire? Donc, font six pannes centime sentiment avec sentiment Epi debou wakite sentiman pote ou alet wap ou san lè fini mal Paske sentiman li mè mou jose dam ou dam ou mèm ke Bay la la fatra an bapyo ou samdou la Ou pa may de sa ou sal ou sire ou pa may de sa ou stil Kontinye ouj ou jalou ou ololoy Sou sel bagay se mek lòf selman ki nan tètou Donk an se sens lò wap informe se informe ou vin informe Yon informasyon tombe prezident pral fè tel bagay Paske tout sa so wèk pase nan peyi ya Si moun ki te nan media ou pat gen met, jounen joun di a freze se grap pil bagay ki tap fet nan peyi ya. Wi. Paske, komon te ka kompran, pou yon ekip moun fin depanse la ajan yo, yo fe kampay ansan mak yon moun, yo met el nan tet peyi an tanke prezident. Tande bien, oui? Wi. Moun ki investi nan kampay prezident, seli men man ko, ki peye jounan alisyon pou joure prezident. Mè se kwa l'histoire freze se? Donk, si jounan alisyon te gen kolon vetebral, C'est ça bien. Mais femmes je nous, c'est bon, moi qui suis responsable, je ne vais pas venir nous expliquer ça, je ne vais pas montrer nos réalités comme ça. Parce que si c'est nos radios, je ne vais pas dire, mais ceci mais cela là, je ne vais pas cacher d'où On va finir l'émission ça. Je ne vais pas dire qui va aller battre, je prendre. Et ceci, on t'a tellement démonté.

Faut pas être sous compte moun, faut pas ni sous compte maman, ni sous compte papa, c'est au même qui brassé. Vous comprenez ça, me dis Donc, non, c'est so ça. C'est même gens sont au monde supporter travail, là. Donc, ou capable toujours supporter nous. C'est très important. Parce que, dans le pays d'Haïti, il y a des déclarations, il y a des gens qui ont des informations pour ouvrir les yeux, pour faire comprendre ça qui passé. Faut pas être sous compte moun, faut pas être boss. C'est ça que fait. Si le président qui montait, même toujours pour ça, ki bon an. Sa moun nan fè ki bon an. Moun nan vinil zi kon sa, li pral metè kouran. Pa vre? Se si li pral metè kouran,

Koun ya la, imedjatman, kou, kou de kont bay passe. Koun ya la nou di prezident, kote kouran, nou chale, nou chale. Koun ya, tout populasyon, nan manifeste, nan di prezident, kouran, sote di a fo bay li. Koun ya sa ki pral passe, patap getan pou moun vole l'ajan, non an leta, paske l'ajan tap, menm jave kon l'ajan chango, pies moun bavle kemel, paske... Gon chalet, gon vibe qui derrière, Les qu'a qui qu'on y a là, les projets pa n'ont pas réalisé, et tel, et tel qui pas fait réaliser, mais qui s'est passé, et nous exiger pour y'au bas, nous rapport Parce que, n'entendons-nous comment te ça t'est qu'on fait? Les présidents relais, sous dictature, président relais, si, tels ingénieurs, disent qu'on ça pour faire tel ou tel, combien ça a coûté? Ou dit-t'en, lui choisit de mettre tant sous lui, ou dit-le, m'a donné combien mois, dit maintenant, qui combien mois? Lui choisit de mettre quinze jours, bien n'est pas de jours sous lui pour baliner. Si mois arrivé, arriver ou pas balil ou quand ça Pareil pas pas facile boum pas besoin expliquer nous nous puis grand passé nous connaissons comment bagaille la terre donc honnête dans la vie ce bagaille qui très important tant que monde qui dans quartier populaire quand bagaille me faire nous comprendre Moun la saline moyo monde belay moyo monde cité soleil moyo nous connaît nous connaît que me nous en pile on regarder cette vidéo ça ensemble et comprendre et me parler expliquer nous qui ça là dedans ensuite

gossérie de monde qui toujours fait capital yo sous nous cap dit nous yo toujours plaider pour nous oh oui situation pas bon oh oui faut que ça change. mon belle mon un quartier populaire mon c'est si mon c'est là c'est de ça seulement yo parler mais depuis 1900 jamais yo t'es toujours à parler de ça sa. qui ça fait situation la vie nous pas améliorer pose tête nous question est-ce que les zao c'est pour nous y a plaider vrai non c'est avec ça yo servi pour que soient capable d'entrer pour y al voler ou par contre qu'ils valent aller l'argent yo prend sous nous donc et ça que fait nèg J'aimerais pas tab jovenel parce que si mon président monte, ils font jan le boucher tout petit eh, tout kanal, tout canal toute rigole qui t'a baillé de senti tout tout rigo font jan le gérer yo monsieur yo capable venir pas un rien pour yo bailler comme discours encore parce que c'est fatra maintenant, dans tête est-ce que nous ce ça me dire ou même qui la saline, ou même qui bel ou même qui n'a qu'à populaire, ou s'en le fait, commencez à balayer en C'est Ce pas parce qu'on était été un petit pour choisir faire n'importe mal propre, quitter le sale, un fil à rien finir pour un là, mais non. Commencez à changer la vie, ou commencez à penser bagailleux, la ou l'autre façon. Ou lever matin, ou propre caille ou mettez le clean, ou mettez le frais, ou mettez le propre. Chaque jour, ou continuez à faire ça, zone dans la, à la kayou, ou nettoyer ou après, comme si, changement commencez à porter dans la vie, ou, parce que pour vie à changer, c'est vous même qui pour font changement dans vie, pas oui Il faut dire que, faut mettre en style bourgeois dans niveau, pam me lever, je toujours propre, je moi toujours nice, je suis toujours... chouette pour me combler pendant toute journée, je suis propre, toujours propre tout le rangé. Ça qui fait l'arrivée avec bourgeois ou c'est parce que tout le est rangé. Mais mes je suis toujours... Trappe à gauche, trappe à droite, on petit code passé, pile bonne rate, mais c'est quoi l'histoire ou parler de l'eau hein, ou on paquet de trapandé, ça pas fait sens de commencer à casser, ranger les vaisseau, ranger tout le bagage qui était, te... Comment se faire qu'elle est propre et voir pour elle qu'on un changement tout capoter dans la vie. Et immédiatement commencer à lever le niveau, ou pour qu'on série des gens qui peuvent capoter de côté côté encore parce que dans le niveau li elle est passer, il pas foutre si son pour venir pour la rabaisser. E se si wap wè sa wote kon bo la, l ap chanje wap ba ou plus. Pa bliye, sak so sanble ya, se li yo bon. Mèdam matmoazèl, zè mèsyè, yon wikèn, rete yon wikèn, nou konè, nou pa pralè san pa ba ou, ti plezi sa. Ha! Se pati kon zè piti nou, freze se, es kon sonje ti piman sa? Wagou pa ou, piman sa rele, piman ti zouazou. Ay, freze se, piman bon, piman gou, bay la ka imba, kache djou. Ay, ti piman sa goun moda. Ou fin mette ti pi man nan bouteil Ou mette ti lwi lak jikoko e nan ti pi man sa E pi le wap a sezon non vian, nan vyan Ou pon ti bouchon la ge Vyan nan kon jan l go Vyan nan kon jan l bon Si tou lop pral fon ti pou l pey Frese sa kom moun fe pou l pey <laughs> Ou ke mette ti pou lou Ou koupe an bagoje pou la Ou mare zeli, ou mare piel Pou le la bat pou l pa sal to ap E pi Pendan ou fin koupe kou pou la Ou mette loun kote pou la fin bat pou l fret Chodièd lo chote gèta soudi fè. Epi lo fin pran poulla ki so fè. Ou lave poulla paske sanga e tout kol fò prop te poulla. Lo fin prop tel epi chachon ti kivèt. Ou fure poulla nan chodièd pou ap deplime ti poulle. Lo fin deplime ti poulle biyen deplime. Ou retire tout ti plime soli ki so pral fè. Ou pasan bala akoua ou deplime kek fèy banan sech. Epi ou lime l vup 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 flambe poulle pou retire tout res ti plime ki sou poulle. Kounya la ki son pral fe, ou jose pase, oba la kouwa ankon. Ou al pran ki sa freze se, ou al pran kek zora isi, pou ke ou kapab biye netwaye poule, epou poule biye santi bo pou ke lomete le sou di fe alel pral koute poule pa kodase. Kok, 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 gek de poule ki konde kodase, waze, gek de moun ki konde baon poule poule la santi kri. Depi le santi kri l kodase nan moun. Sa ki pral pase kounya, leke ou fin deplime poule, ou flambe poule, kounya la ou pral komanse koupe poule. Ou koupe pie, ou koupe kuis, ou retire palet, ou retire zel, ou retire avan zel, apre sa gen deti zo ki nan zon do pou lò jòs pase koutowa e pou level, e pou pral kembèl, ant fal la, ansama akouwa, ou koupe tet la deja, e pou fon pou la. Lò fin fon pou la freze, se gou bagay kire le tete pou la. Ti tete yo tout piti ki kote yo plase, s'il vous plè, se nan defal pou la. La gò pil vyon ! I bagan pi li zo koun ya se nan ti tet fa la pou pa sekou to a pou jos retire dete te pou. Lo fin retire dete te pou koun ya la ou mette lon kote ou brale nan ziziye pou la frezise. <laughs> Lo brale nan ziziye pou la ou fin koupe lou retire fye la mette lon kote ou pranti fwa ou mette la. Et puis, quand la, là, prend le coup de coup, pou frappe, on la ou on et puis on souffle pour capable détacher parce que après, y a, sac a place, un sac qui est Après, on s'en pour retirer sac qui est gagné, puis le petit grain roche là, et pour mettre. Quand on est là, on fait ça. faut commencer par ses oreilles ici pour laver pour là parce que son poule ou son sautée quand même, les gains sont toujours. Il faut bien pour la poule. L'offre une balle premier, ou ballon de deuxième. Après, son mettait de l'eau sous du feu. Do ak isou di feya, ou mette yon mou sozon an isi la dan, ou racine pesi, ou piye poyo, epi sou pral fò pral chode vyan nou. Lò fin chode vyan nou, e epi kwen yo lò pral asezone ti vyan nou. Lò fin asezone vyan nou met pou bon epis, pou bon ti piman, wè samdou la, pou bon ti asid, epi depi le vyan nou, koman sape swen an di feya, li koman sape bo souflet. Vwazina yon koman sape ran nou vizit. Dok, paske yo santi, gon sante kap degaje nan kominote a, ki pa nipote sante son fam ki kon nou fe manje, frezi sa. Gon jan, la ti pou le sa, gon jan le pral kwit, ou tou fe sasansan so mavel pou an yon e paped, ou pral nan fripoul la. Ah, pour le pays, pas gay de quoi, pour Alfred. fruit. Ou tout fond sauce, sauce, ma de moi, mon Dieu, pardon. Ou gonti pois France, ou faut, pour... ou saut font sauce pois France, c'est pour descendre, ti, pour le pays, salade. Oh my god! Ah, il bouche, m'en courit de l'agro aujourd'hui, mange là. on m'invite évitez, blague, hein, ou vite, manger mange, ça. En tout cas, m'en dout, merci parce qu'on t'a suivi avec attention. Et merci pour fidélité, ou patience

Men, map kito nan bra pa pa bonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan ap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.